M ap wè si nan 1 an, m p ap gwo nèg. Paske chak lopital m pase, yo pa preskri m lòt medikaman ke espò. Paske fanm renmen nèg ki gen bèl pekto. Madanm mwen toujou nan diskisyon avè m pou sa. Oh cheri, si w fè espò w ap gen bèl prestans. Fadè, sa w ap fè la menm? Ah monchè, ou toujou ap vin dekonsantre moun men. Ah Fadè, e kounye a m wè w fou vre. Sa w ap fè la menm? Kòman sa? Sa pa spò monchè. Kisa k spò? Ah, ou p ap fè spò monchè. Kòman sa menm? Ou vle wè sa k spò menm? Wi. M pral montre w spò. Ok, m ap tann ou. Se komik ki menm. Wè menm. Wè. La w ap travay spò. Wè la, nòmalman, 2 3 jou pran. Wè, gad, ou swiv mwen byen. Baba!